Swag. Mwen menm, fò m konnen sa k fè m pa ka gen mennaj. Paske tout moun nan zòn nan gen mennaj. Paske figi m kòmanse di, bon, ale m se moun ki nan, konbyen ane ankò? Sa vle di mwen m pa ka gen mennaj. Jodi a m pran desizyon m abiye pou tout lajan an mwen. Nenpòt fanm ki pase fò m koze avè l. E la, si li pa ta renmen avè m, men w la wè m gen kòb, m sanble a dyaspora. Depi w gen sa nan kou w kounya la, ou gen fanm. Sa pou wa. E m gen kòl nan kou m kounya. Wè l ap mande m pou santiyon. Eh, pa gen santi. Ey, ey! Eh, m ba lou. M ba lou. Vous allez bien? Wi, oh, non, se pou byen. Gen anpil. M gen, vous allez kabrit. Vous allez kochon. Vous allez poul. Vous allez menm tè. Mwen m gon tè la kounya. Papa m ap plante patat ladan l. E pa sa w gen mande w, m mande w èske w anfòm, èske w byen, Ah wi, m byen, m byen, wi, m byen, wi. M byen. Men mwen wi, ou te rele m, sa pou fè? Hein? Sa pou fè m? On bagay m ap di w. Letènèl wi, yon bagay m ap di w wi. Ou konn sa l ye? Ou konn sa l ye? Oh, kòman m konn sa l ye a? Li pa konnen. Kote, mezanmi pa gen pwoblèm. E pa m ap pase la m pran nan djèdjè. E pa, hey! E pa sou djèdjè ye. Non, ou pa m ap di w. Ou konn sa m ap di w la? Ebyen, di m sa w ap di m nan pou m al pase m ap pase. Mwen, e kè m ki kraze. M renmen w. Mezanmi gade yon inosan. Ou sanble a yon inosan. Woy! Ou genlè konnen m. M inosan, tout moun nèt di m inosan. Kabrit la e pa vòlè m te vòlè, se mennen m t ap mennen l. Tout moun nèt wi. Kòmsi nèg yo site non m nan bay kabrit la, e mennen m ap mennen pou yo wi. An, e vòlè kabrit ou ye? Non, m pa vòlè kabrit la. Kòmsi nèg yo te yon kabrit yon moun ki mare, kounya nèg yo di m konsa pou m al pran kabrit la pou yo. Nan m al pran kabrit la, yo di y ap ban m nan kòb la, men se pa vòlè, se pa vòlè. Pa rele m non, vòlè konsa pa Non, se pa vòlè. Èske nou tou renmen an? Ey!